Pa sa avè m nan bagay tonton Freko non. Sa k ap pase rezo sosyal, telespektatè m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se mèkredi, kòm yo di mèkredi se koze kredi, an nou wè! M swete tout moun ap gen yon bon summer. Kòman n ap pase summer a? Mwen Lili, m ap pase trè joli mezanmi. M wè mesye yo k ap danse mizik afriken. Fò m montre lan an mitan yo pou m montre yo kòman pou yo ka danse mizik afriken. Gade pou nou wè. Yeah, I have it. Oh my God. Ready? Ready? Two, three, four, up. One, two, three, four, up. Let's go. Let's go. Two, three, four, up. One, two, three, four, up. Ok, lè m fin montre moun sa kòman yo danse. Ou konnen se pwofesyonèl dansè a m ye. M ale, m wè kote nèg la ap bòkse. M montre nèg la kòman pou l bòkse. Jab, jab, right, jab, jab, right. Come on, four. Four? Four. One, two, three, four, four, four. I'm wearing him down. Four. Mwen li se konsa m ap pase summer m, ok, moun yo. Bon, pou rezon nou vini an, zen. Zen sou rezo sosyal. Sitou espesyalman chat gwoup la m gen sou WhatsApp la. Si nou poko rantre, fò nou rantre, klike link lan ki poste anwo oubyen anba videyo sa pou nou ka rantre lan chat room lan mezanmi. Gon fi maten an ki leve ap pran sou moun Okay. Tande sa manmzèl sa ap di de moun Okay. M pa konnen, m ap voye dlo, si l tonbe sou ou, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. So, m pale laverite de nèg Okay, ok? You know, nèg Okay pa bon menm. Nèg Okay se move moun. Nèg Okay chich. Nèg Okay pa janm gra. Po yo toujou sèch, yo toujou mèg. Alòske m pale verite, but m pa konn ki nasyonalite w, m pa konn kote w soti. E w pou idantifye w, ok? Mwen menm, m pale klè pou tout moun konprann. M pa pale nan kalbas. M jis defo nèg Okay gen. M pa wè ki rezon non. Ki pwoblèm? Nèg Okay simante pye kabann. Nèg Okay p ap bay fanm manje. Nèg Okay fè ti pòt kay la jis lè fanm nan ap bwote pou l pa bwote, pou l pa ale avèk kabann nan. Si nou dakò a tout sa k ap di de moun Okay yo, si w pa dakò, rantre lan gwoup chat la, an nou vin diskite sa. Vin defann oubyen vin mete sou moun Okay. Sou moun Okay, e pa mwen ki fè, ok? E pa mwen ki started. Se moun yo ki started, ok? I'm sorry, baby. Anyway, pataje videyo sa, like nou, kite comment lan bagay yo. Di m sa nou panse de videyo sa yo, m ap kontinye fè a. You know, and then rantre lan group chat la, an nou fè diskisyon. Yes, epi pou pa, lè w rantre lan group chat la tou, moun yo ki lan group chat la, yo resevwa videyo m anvan tout lòt moun. Epi ka comment, ka mete sou li. Ou renmen zen, vin jwenn mwen. Yeah! Tonton Frekan, love you!